Ey, men mwen, mwen te di bezwen nan. Kòman w ye menm? M la, m poze. Sa w gen w fè figi w fennen konsa? Men bon, Dave k ap ban m pwoblèm. Chak jou se yon Dave, yon Dave, yon Dave, sa w gen avèk nèg sa la ankò? Toujou menm bagay m te di. Enhen. Sa l fè w la menm? E vre, li gon fi ki ansent pou li vre. Fi k ansent? Wi. E pou sa fè figi w blanch bò lari a, m pa t di w m te di Dave te gen sa pou l te fè w. Li te gen sa pou l te fè w. Epi, sa w fè menm? Anyen, kisa m ka fè? Anyen? Dave gen fi ansent ou menm ou pran 2 jou ap fè figi w fennen bò lari ou pa fè anyen. Sa m ka fè? Kòman sa w ka fè a? Kite l! Ou pa ka kite l, ou pa ka jwenn lòt nèg? Kòman pou m kite l la? An l gen fi ansent ou di kòman pou kite l la? Sa w pral fè menm? Men m renmen l. Renmen? On sèl gason ou ka renmen? Èske li menm li renmen w? Li renmen m. Li renmen w pi gwo. Li renmen l renmen m. An, ah, pa janm wè m nan koze Dave ankò. Apati de jodi a pa janm mete m nan dosye Dave m kite w la. Poukisa? Lage m. Sèlman leve chak jou, fè travay nan yon kay, e kòmsi se mwen ki fè tout travay. E tonton m pa la. Wi, wi. Men mwen, wi, tonton. Oh, w ap fè travay? Wi. Ebyen sa pou fè nan kay la la. Wi, defwa kay la mande pou sa. Tande non. E, m ap fè yon deplase la, m gen pou m fè yon soti la. M ap kite w nan kay la. Wi, tonton. Kay la sou kont ou. Atansyon. Piga m vin la m wè kay la tèt anba, piga m vin la m wè lòt bagay pase nan kay la. Ou tande sa m di w la? Wi, tonton. Atansyon. Paske sa w wè. Bi wi. Bi wi. M fin pale wi. Ou tande sa m di w la? M fin pale wi. Wi, tonton. M ap deplase la. M pral tcheke yon bagay nan men yon moun la. M ap kite w anndan kay la, m pa kite w a pyès moun, m ap kite w anndan kay la. Atansyon pou kay sa, pou l pa tounen yon bagay krèy. M deyò. Kounye a, pou sa tonton m vin la? Piga m vin fè l tounen krèy. Epi tou, degaje w met sèvant nan kay sa. Enben, pa vin itilize la kòm sèvant. Waw, m santi m vrèman koupab menn, daprè sa k rive a. Paske Isabelle te moutre m li renmen m twòp. Li fè anpil sakrifis pou mwen. Se pa mwen menm ki ta vyole konfyans li konsa menn. M pa konnen, daprè, aprè tout sa k fin rive a, m ta deside, m deside pou m al lakay li men m pa konn kijan li pral resevwa m. Paske m fè l soufri anpil. M pa t sipoze fè l sa. M pa konnen, kanmenm m ap depeche m. M pral lakay li, m pral gade. Menm si m fè m malonèt, men kanmenm, lanmou vrèman frajil. Santiman m gen pou li yo tou yo vrèman fò. Yon tantasyon te rann mwen fè de bagay ki pa t, m pa t menm sipoze fè men kanmenm sa rive. Fò m al chache konn kote l ye. Menm si li repwoche m, men m ap toujou, m ap toujou renmen l. E m gon santiman ki vrèman fò pou li. Men m pral chache yon fason kanmenm pou m esprime m, pou m wè kijan l ka retounen avè m. Jou jedi, jou rantre, jou fouye, pip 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 pip, pri bòn. Pri bòn, pri bòn. Pri bòn, oh, poko banm manje maten an aprè lè w konn va reponn. Wi, kiyès? Oh, oh, pri bòn marye? Salut madan pri bòn. Ou serye? Madan pri bòn ou ye? Ou reponn. Kòman w ye? Ki mirak, w ap travay? Gad kijan misye frekan. E kay tonton mwen ye la wi. A ou oblije m frekan pou sa cheri? Oh wi, ou pa ka di m. Ou pa oblije m frekan, ou te ka di m non, se kay tonton mwen ye. An pasan ou bèl wi. Wi, antouka, ki bò ou wè pou yo la? Kot pri bòn mwen menm kote li an pasan? Li pa la non. Ou chita? Oh, ban mwen chita non. Nèg sa tchak wi, li ka vin panse tout bagay dwòl la non. Mezanmi, sa fè lontan wi cheri. Sa k regle, sa k regle. W ap jere bèl ou. Sa k pase, kòman w fè vin kase mwen kot papa w, kòman w fè lè w ye? Ah, papa m al travay, li pa vle kite m mande a. Sa k pase, ou bay pwoblèm nan kay la? Ki pwoblèm sa? Men sa kounye a, nou tèlman ap bay pwoblèm, paran yo pa fè nou konfyans. Apa w ri. Se serye wi, sa k pase, ki mirak ki fè m kite w? Ou pa janm p ap blag ou menm. Se pa blag ou konnen cheri, depi m wè w ou tèlman bèl, boo tou fè enpak sou mwen. Sispann oke. Non, m pa ka sispann cheri, bon, di m sispann renmen w, sispann pale avè w. Kite m al fin fè travay mwen pito, olye w ap pale anpil la. Oh, men pou m sispann pale avè w, pou m pale. Non, w ap jis chita tann li epi mwen m ap travay avè l. Kòmsi yon moun ou pa rekonèt menm Biri? M pa di sa, oke, m ap rete avè w. Biri. Sa va, se sa k regle menm cheri. Ou konnen, sa fè lontan tou m pa wè w. Kote w ye konsa? M pa sòti. Ou pa sòti? Depi lè m te fin wè w, lè m t ap kanpe tann Beni, kòman? Patnè a wi. James, an bon, m pa janm wè w depi lè a, kòmsi m pa wè w pase menm. Epi mwen e Fat w ap jere. Ki dlo k al avè w konsa? Sa k bon konsa? Hum? Pa fè m ri tande. Sa w kite m mwen la, ou pa fè manje, ou pa bay anyen la. Ou pa t konnen w ta pran Ou pa janm kite ou menm. Ou visye m visye konsa? Ou konn manje deja vi w. Lè yon moun bèl, ou pa konn jwèt non menm. Kòmsi wè wala, m annik gade w sèlman m anvi bwè dlo. Ou pa bon ki pou. E menm jan, lè yon manje gou, ou poko menm, bon, ou manje gou a depi w annik wè sèlman ou wè l gou. Paske bote l sèlman fè w wè l gou. E menm jan tou, m annik wè w sèlman m fè w gou. Fò w bèl wi. Bouch mwen sèk, banm ti kas la. Kòman sa? Banm ti kas pa, bouch mwen sèk. Oh, ok, m gade l. Kòman, a pa fè sa oh. Pa ti kas pa mande. Kòman sa nan bouch mwen? Pa yon pwoblèm cheri. Wi. Ou sa gen strès la, ou pap janm kite. Non. Kilè w ap renmen m? Lè m mouri? Lè m mouri w ap di w te renmen m. M pral di m te renmen w pou sa. Jis pou zanmi m. Ah, pou zanmi. Anyen ankò. Cheri. Zanmi an pale tout bagay la. Son mwen menm tou ou konnen sa. Ou konnen mwen menm. Ou pa t ap ka rayi m pou sa. Ou serye? Ok, m pa t ap ka rayi w. Se yon bote tankou m pa ka rayi w. Fòk m al wè Isabelle. Fòk m al wè l paske m fè l soufri twòp mwen. Isabelle! Isabelle! Sa w gen ankò Dave? Waw, cheri, li mal. Li mal. Ese. Banm, banm di w, banm di w bagay. Baby, baby, silteplè, baby, li mal. M gon bagay pou m di w trè enpòtan. Eseye tande. Isabelle, ou konnen m fè anpil bagay ki mal. E ou pa merite sa ditou. Epi lage m. Poukisa w oblije ap repouse m nan, bebe? Hein? Poukisa w oblije ap repouse m nan? Ou pa konnen m renmen w? Ou renmen m? M renmen w, baby. E chak jou w ap di m ou renmen m. Ou renmen m konsa epi tou sa w fè a w fè l. Ban m di w cheri, tantasyon ki rann mwen fè l. Li jis tante m li jwenn mwen vre. Men, baby, ou te toujou konn ap di ke w renmen m. Ou te toujou konn ap fè m bèl pwomès. Ou te toujou konn ap di tout sa ke mwen espere se gen w nan vi m. Men poukisa jodi a ou pa admèt avè m? Poukisa ou pa oblije aksepte pou sa k pase yo, n ap kite yo dèyè epi pou nou kòmanse? Kisa w vle di? Men sa, m pa ka sipòte l. M pa ka sipòte l vre. Imajine w si paran m konnen. Isabelle, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pa rive nan nivo sa ankò. Kisa w pral fè ki pral depann de ou? Sa pou te fè a, deja w gentan kite l rive. Cheri, ban m di w, se jis yon erè. M panse tout erè ka repare. Sèlman, w ap toujou ban m yon chans nan vi w ankò. Kite m rekòmanse. Kite m ba w yon lòt oryantasyon, baby. Se cheri, baby. Silvouplè. Isabelle, poukisa w pa. Jis rete ansanm avèk manman pitit ou te. Cheri, ban m di w yon bagay. Rete ansanm avèk manman pitit ou, ban m lapè. Isabelle. Kite m viv, Dave, silteplè. Isabelle. Lè w wè m fè kòmsi m son moun ou pa t janm te rekonèt. Baby, ban m di w, e pa renmen m renmen demwazèl la, baby. Se jis li vin tante m, baby. Manman pitit ou ye. Renmen l ou pa, manman pitit ou ye. Isabelle, tanpri. Ok? Ou konn vire tounen yon mennaj, mennaj. M pa mande w pou mennaj. E ou mwen menm, m pa masisi. Ou pa konnen m gen mennaj? Men m pa masisi, cheri. E se ou mwen. Serious tande. Ban m al fè travay mwen tande. Leve ban m chèz la m al fè travay mwen. Kòman sa kay foutbòl m ap mete m deyò konsa? Kòman kay foutbòl m ap mete w deyò? W ap manke m dega, w ap rantre nan vi prive m. Ou pran chèz la m avè w. Kòm m p ap replike avè w non. Ou mande m chèz kòmsi. Jenòm, ale tande. Ok, m a di foutbòl men sa w fè m lakay li a. Ou serye? Wi, wi. Ok. Isabelle, please. Cheri, ban m yon dènyè chans. Non, Dave. Silteplè, ban m chans mwen. Rete ansanm avèk manman pitit. Ki bagay manman pitit sa, cheri? Dayè, m te ansanm avè w, si w te gen m respè, e pou yon lòt fanm ou ta pral ansent. Ok? M toujou fè nan ka sa. Men Isabelle toujou di ke l renmen m. Pitit, raple w yon fwa m t ap eksplike w bagay ki t ap pase ant mwen avèk Dave? Wi. Ebyen pitit, kounye a, yon fwa m te pale w de bagay sa yo, m te pale ansanm avè l, m te eksplike w tout sa yo deja, pa vre? Sa k pase? Yon fwa, pandan m ap sòti, epi m wè l nan yon koulwa avèk yon demwazèl, bagay sa yo, m te di se madanm li yo. Kisa? Madanm? Bagay sa yo, epi m wè l, m ap pale ansanm avè l, m ap eksplike l bagay la. M al mande l kòb pou m ka al lopital. Wi, nòmal. Li di, li fè m konnen ke pitit pa pou mwen. M te di tout bagay sa yo. Wi, ou te di m sa deja. Aprè? Ebyen, ok. Li choute m. Choute w? Kisa? Wi. Non. Sa, m resi pa ka konprann. Fè m konprann. Imajine w, ou pa pitit Dave. Non. Franchman, fò m al kot Dave pou m konnen si se pitit ou ye. Li ban m yon kòb ki pa menm ka achte menm yon konprime. Sa w fè avèk kòb la? Epi, oh, fanm li an rale l nan men m. Li pa ba w kòb. Li bay fanm li an kòb. Fanm li an rale kòb la nan men m. Epi ret devan fanm li an, li choute m bagay sa yo. Epi tou vire do l li kite m atè a. Tout bagay sa yo ap pase la m pa janm konnen ebyen kounye w ap vin rakonte m sa. Ebyen mwen m pap ka rete non fò n al kote pou m konnen kisa k ap pase. Èske l gen yon pitit? Antouka mwen m pap ka rete la ann leve pou n al kote pou m konnen. Samantha? Oh, konsa menm? Ou fè kòmsi ou pa wè m. Vin bò m sè m. Kote w pral ou bèl konsa? Ah, mwen menm osi wi fi m ap pran la pitit. Oh, ou pa ka pran entènèt? Ah, ki bò sa cheri a? Kote m jwenn tan? Kote w pral la? M pral kote yon moun. Mezanmi, gad kijan l fin bèl. Hey! Ba ou sou kè w pitit. Gad bon sa w gwosi wi. Ki bò sa pou w vin piti cheri a? Kòman dam nan ye l anfòm? Li trè byen gras a Dye kokot. Ebyen ok, m pap rete non paske m gen randevou. Ebyen fò n wè wi. Ok, n a pale. Ou konnen m pap janm wè w. Wa ekri m. Dakò chè m ale non. Ou pa fin ban m yon fo ale oh. M kontan wè w tande bebe. Mwen menm tou cheri. Dakò cheri. Paw! Fana! Oh, gad on moun. Sa k pase? Ah, m la. Gad kijan l bèl mesye. Ah, ki bò sa? Kote w pral ofri konsa? Ah, konnen, m ap fè yon ti sonnen la tou isi la. Ou pral wè naj la? Naj, ah, pwoblèm tèlman nan kò m la vin sou bagay grav. Oh! Sa k pase, Fana? Ah, m la. Ah, men pito nou chita pou n pale, m a byen ba w solisyon. Ou konnen m te byen bezwen w la. Serye? Hey! Genlè e Bondye k voye w. Sa k pase? Sa w gen? Ah, kòm pwoblèm ki mete w deyò, pito pale anvan e vin ma di pa m nan, paske pa m nan tèlman grav la pou mwen. Pale avè m non, ki pwoblèm ou gen menm? Mwen vin piti. Ey, ou rekonèt mennaj mwen an? Byen wi! Ti dam ou t ale ansanm avè l anba nan Polibriz la? Egzat. Ou raple w? Wi. Gen yon tonton l, se yon papa ki pa vle wè m. Moun sa yo tèlman pale mal de mwen, se yon bagay grav. Bon franchman, si yo te ka touye m, yo t ap touye m. Dènyèman, m t al nan yon otèl ansanm avèk Biwi. Alò, li te vin jwenn mwen nan otèl la, nou te kòmsi te gen randevou. Ok, pandan m chita ansanm avèk Biwi, m ap fè ti womans ansanm ak Biwi. Oh oh! Lè m gade, se yon bagay grav. Tonton an vini, vin bare nou anba. M ta fè yon ti jwèt ansanm ak Biwi. Oh oh, rete m rete lè m gade m wè yon moun kanpe bò kote m konsa. M tèlman sezi, m vole. Bon, e Bondye fè ke m te bon. Se yon bagay grav. Bon, kounye a la, Biwi menm di m konsa, papa l chanje l kay. E m pako konnen ki bò. Kòmsi, kòm li te rele m tou, avantaj li, li te rele m, li te di m, l ap fè m vin kote a kanmenm. Se sa k sove m la. Men m pa konn kòman m te ka al kay tonton sa. E nèg sa tèlman tchak. Ou konn tande tchak. Franchman, m pa konn sa m te fè non. Hey! Ou gen anpil pwoblèm la wi. Si m gen pwoblèm. Ok, kòman? Bon pa konn vòlò ou bo ti gason e sa tonton w gen l pa vle wè w la la. Poukisa l pale w mal de la? Ou konn vòlò? Bon, ou konnen kòmsi dèfwa kòmsi lè moun yo kòmsi bon, m pa kont ou, paske ou konnen pa yon sèl pitit fi a l genyen. Bon, sa ka rive ou konnen. La jalousie rann lòm mechan. Men franchman m pa konn sa m dwe fè mezanmi. Paske ou konnen waw, m tèlman renmen li wi. Bro ti tan fè nou pa kòmsi nou pa janm wè, nou pa pale. So, lespri m toumante anpil, m pa konn sa m dwe fè ankò menm. M pa konn si w te ka ban m yon ide de sa menm. Sa m te ka fè m al kay li? Bon, ou wè pwoblèm pa w la se ti pwoblèm trè fasil li ye. Men, mwen menm tou m gon pwoblèm ki tèlman grav tou, genlè e bon, e sa fè m di genlè e Bondye k voye w la. Ki pwoblèm ou gen? Pwoblèm? Bon, rakonte m pa w la, kòm yo di konsa, lè moun gen pwoblèm, yo pa janm konn kache l, petèt ou plis ka ba w solisyon, ban m pale ansanm avè w. Pa di w nan met dlo pase pa la. Kòman betiz la? Non, m pa. E konsa w konn wè figi m? Oh. Bon, ou konnen se yon moun ki renmen ri m ye. Ban m di w, ki pwoblèm ou konnen m gen la piti? Ban m di w, pwoblèm mwen an tèlman grav, ke m pale m pa ka pale. Tèlman pwoblèm nan grav. Ban m di w, ou konn Jerry? Jerry. Ou konn Jerry se mennaj mwen, mari m nan sa ansanm avè m. Men, ou konn Jeff tou? Jeff, m pa fin wè kiyès. Jeff, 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 Jeff. Albinos sa ti gason blanch blanch la. Ok. Sa gen. Ou gen je pou li, lè konsa pa bezwen di m. Ou konnen m tèlman renmen misye anpil, m renmen l, mwen mèt di m renmen l pase tèt mwen. Renmen w di? Wi. Kòman sa? M pa ka renmen l? E pa ou ki. Ah! Bon pale, bon, li te rakonte m pwoblèm pa w la, m pa t janm di w anyen. M te, mwen, oh, m kounye a n pale. Pa nan pale, m ap tande. Kounye a, mwen tèlman renmen l, mwen t bouke kwaze l. Chak mwen di l mwen renmen l, atout mwen rale kouto sou li, m ap ba l kouto sou pou m wè si l ta renmen ansanm avè m, li pa janm renmen avè m, li pase m nan tenten. Oh, bon e si l gen mennaj sa l dwe fè pou ou Fana? Li pa gen mennaj. Oh, men son bagay m pa konprann. Kounye a ou menm, hey! M ap chèche l, m pa janm wè l. Chak kote m mande pou li, m pa janm wè l. E m tèlman renmen ti gason an, m pa konn kisa pou m fè ankò. Men. M mache nan tout lari. Ou pa avèk Jerry ankò, ou nou kite. Men di m pa avè l ankò. Ok. Bon wè, sa menm yon mwayèn menm. Sa yon ti piti, yon ti pwoblèm ou gen la. M gon solisyon pou ou. Oh! Byen detèmine, men a kondisyon, pa bliye se yon dil n ap fè. Wi, m konn sa. N ap fè echanj. W ap di m pa m nan anvan. Kounya, si pa m nan mache, epi gade. Tout bagay ap oke pou ou. M pa gen pwoblèm. Depi e pou sa la pwoblèm mwen an la, depi m konnen ou ka rezoud li, m ap ba w pa la nan de ti mamit. Si ou pa konnen, ou pa konnen m ka fè sa? Èske m konn sa monchè? Ban m di w, konn sa pou fè? Lakay ou a, èske w gen kèk fo cheve, ou gen bagay makiyaj? Woy! E mèt bay sa w la, m konnen sa w yo limenna yo ye. A! Sa m ap fè? Pale! Sa m ap fè? Tande, wi, mwen k ap di w. Ou wè, w ap mete yon ti rad sou w byen seksi, yon bèl ti wòb plake. Epi, w ap mete yon fo cheve nan tèt ou. W ap pase ti fa, fè ti sousi, ou pase bèl ti plimo. Bon, èske. Epi fè ti bouch ou wòz. A talè, a pa. Fana, èske w sanble ak ou pa Ou sanble ak yon demwazèl? Ou pa bezwen bagay w a rezoud? Menm ke egzajere. Èske w sanble ak yon demwazèl? Pou kòman M gen bagay pou m al regle lakay mwen, ann pale vit. Paske talè ap ta. Pale, pale, Fana. Ou wè sa m di w fè a? W ap byen makiye, ou fè ti bouch ou wòz. Ou konnen gason renmen pran nan jòf filim. Ok. Kounya m pa konn si e kèk fo bagay w ap boure, se kèk bout pantalon. Fè mouda w gwo. Epi, lè w fin makiye konsa, kenbe telefòn nan men w, ti valiz ou, mache an zuzu. Lè w rive kote l ye a, kòm ou di w pa konn kay la, se moun ou ka mande. Lè w rive, w ap frape baryè a, si l gen baryè lakay li. Epi, ou konnen tonton, kòm ou di m tonton se yon moun djak li ye, e li k ap vin ouvè, l p ap voye tifi a vin ouvè. Lè l vin ouvè pou ou, w ap salye, w ap di, w ap salye l tankou yon silfi. Ou salye l nòmalman, epi w ap fè ti jès, w ap ri, epi an menm tan w ap ba l ti feeling, fè ti bese, epi lè l mande w pou kiyès ou bezwen, w ap di, silvouplè, Biwin pa la, lè l mande w sa Biwin ye, w ap di, a. Vwa gason m ap ba li oubyen? Vwa fi monchè! Sa misye ap pale la? Vwa fi, bon, m pa kapab non. Kòman ou pa ka bay vwa fi a? W ap eseye kòman ou pa konn gade fim masisi? Oh, mwen menm, sa m konnen. Ann pale! Kounya, lè l mande w sa w bezwen, w ap di, a, silvouplè, sè Biwin pa la? Lè l mande sa Biwin ye, w ap di, a, l konnen zanmi nou ye, nou te nan menm lekòl, tou sa, m pa wè l lontan, m fon pase wè l. Epi l ap vin ouvè pou ou, depi w ba l stil ti jan, l ap gentan met jènjan deyò. Nan telefòn li ka vin mande w. L ap kite w antre. Kou w antre, pa janm mete kesyon gaz, pa fè kè sote. Mete w byen serye jiskaske bagay w ap bon. Fana, e si l pa mache? L ap mache, kòman l ta fè pa mache a? Ok, bon, e si m al anndan sa, lè m rive, tonton an tou pran m nan kòlèt. Li p ap pran w! Oh, sa w gen la? Menm si yo di l konnen li tak vre, pa vre, gen konnen pase konnen, pitit. Bon. Sa w wè m di w fè a, ou mèt al fè l. Pwoblèm ou ap rezoud. Bon, kanmenm, Fana, bon, m ap eseye kanmenm. Ok. Men m di w l ap bon. Ou pa kwè nan mwen? Fana, pi gwo lage m nan che non, Fana. An mwen lage w nan che, m pa janm ka bon m gen pwoblèm tou e nan mwen m bezwen solisyon. Fana, m ap eseye, Fana. Men si l pa bon. Ki l ta fè pa bon? Men mwen rele m pa rele w ankò non, Fana. Ou gen nimewo telefòn mwen. Fana, m nan pwoblèm. Depi w wè l pa pase, menm kwè l ap pase kanmenm, m ap ba w lòt solisyon. Fana, Fana, m nan pwoblèm. Wo, ou pa bezwen pè, pa fè kè sote. Sa w wè m di w fè a l ap mache. M prale wi. Ebyen ok. Men, pa bliye tou si l bon, ou pa rele m, li p ap bon pou m avè w. Pou ban m solisyon pa m nan. Pa gen pwoblèm. Ebyen ale non. Dakò cheri a. Ki bò sa? Oh, ou gentan fè tout lè sa? An m wè tan an ye la epi ou gentan fè tout lè sa nan menm la. Byen wi. Tonton. Depi kilè ou pale a papa w? M pa pale avè l non tonton. Kòman ou pa pale a papa w? Sa vle di depi lè w vin la, si m byen konprann ou pa janm pale a papa w? Tonton, m konnen travay la pa ba l tan, m pa jwenn tan pou m pale a papa m. Kòman travay la pa ba l tan? Papa w gen telefòn nan men l. Papa w gen telefòn nan men l. Ou menm pa pale a papa w souvan, men nou pale kanmenm. Ou rele papa w. Jodi a dimanch, m panse papa w t ap vin wè w. Sa vle di fò w aranje w pou wè si w kapab rele papa w pou pale a papa w. M ap rele l pita. Rele Dave. E bon, jan m ap gade a la, gon moun, kote yon moun m prale la, m wè lè a ap avanse sou mwen la, paske m gen randevou avèk moun nan. M gen lè pral deplase la. M ap kite w. M ap kite w nan kay la la. Fò w ta voye yon ti kat pou mwen. Yeah, m ap voye yon ti kat pou ou. M ap pase kote yo vann kat la, m ap gade m wè si yo ouvè, paske m wè tan an yon jan la, m wè si m kapab. Antouka, wi, e sonje nou pale deja. Wi, tonton. Bat pou mwen menm ansanm avèk ou pou nou pa tounen lèt a sitwon. Paske mwen menm avè w, ou sonje nou pale deja nou gen kondisyon. Wi tonton, m pa fè dezòd. Piga w deplase la, piga w soti la. Epi kay sa, kay sa, tounen chawa nan men m la oubyen e kòman m ta di, e kòman m ta di bagay sa. M vin la, m ta jwenn moun sou zen la, m bay. Se sèl mwen ki nan kay la la, se sèl mwen ki te la nan kay la la, pou nou avè m la, nou menm nou fè de nan kay la la. Atansyon, atansyon. Men ok tonton. Ou tande sa m di w la? Wi tonton. Nou fin manje la, mete laptop la dèyè pou mwen nan chanm nan dèyè a, epi dapre sa, fè yon jan pou m wè si m ta vin la pou m gentan jwenn ou la paske mwen m ta renmen jwenn ou la. Wi tonton. Ou tande sa m di w la? Wi tonton. M ap deplase wi, m ap deplase m ap ale. Si ta gon moun ki vin kote m la, si w wè ta gon moun ki ta vin kote m la tou, e M pa lwen. Oh, m te bliye di w sa tonton. Te gon jenòm ki te vin la wi. Kiyès li ye? Dènyèman lè w te pati a. Lèsi? On jenòm, m pa rekonèt li non. Kiyès? M bliye non M pa gen moun m bay. M pa gen moun mwen bay pou vin la nan kay sa la. Kiyès ki te vin kote m la la? Antouka m pa konnen. Li di se zanmi w, m pa konnen. Moun ki vin kote w oubyen mwen menm li vin kote mwen? Mwen m pa gen zanmi mwen menm. M pa gen zanmi mwen menm. M pa bezwen moun la, m pa nan, m pa nan, m pa nan, m pa nan, dayè mwen menm avantaj m gen, m pa machann vyann. M pa machann vyann, m pa machann pèpè, m pa gen bagay m ap bay. M pa gen kabrit m bay gade pou mwen. Ebyen antouka e zanmi w li di m li se zanmi mwen. E lajan nan pòch mwen ki zanmi mwen menm. Ebyen m pa konnen tonton. Mwen menm, e sa fè m renmen tande mizik Larose. Nan bon moman, nan bon tan, e Larose m tande mwen menm. Paske mwen m pa gen zanmi mwen menm. Antouka m kite w nan ka la, fè bagay zanmi w sa w ap pale a la. Silvouplè. M ap vini. Ok tonton. Si m ta wè papa w, oubyen si m ta rele papa w, papa w ta di m l ap bagay, m ap fè yon jan m wè si m ta vini avè l. Si m pa jwenn li, m ap pati. Ok? M ale wi. Wi. Atansyon.